Ayisyen ki ap viv avèk bon sans toujou prè pou apresye talan e pou ankouraje talan. Men Ayisyen ki pap viv avèk bon sans yo, yo toujou la pou yo kritike, yo toujou la pou yo denigre. Donk, anpil Ayisyen tèlman gen lespri negatif nan yo menm, dèfwa ann Ayiti ou konn wè anpil timoun ki a laj de 11 an, 13, 14, 15 an, donk yo konn arive fè machin, elikoptè, kay, epi gen moun ki konn poste yo sou entènèt, yo di, gade yon timoun k ap fè yon travay konsa, li merite pou nou pataje l, pou nou ankouraje l, pou Leta ayisyen ta rive wè talan sa yo ki kache nan peyi Ayiti. Men Ayisyen tèlman gen lespri negatif, olye pou yo ta ankouraje, men yo di, entèl s on ti vòlè, gade sa l fè. Entèl s on ti vòlè. Monchè, gade sa entèl rive reyalize. Men poukisa ou pa ankouraje l? Poukisa ou pa ede l chache yon sponsò pou l devlope talan ki lakay li a plis? Poukisa ou oblije kritike l? Ret branche, n ap tounen. Bonjou, bonswa, mwen espere ke nou tout anfòm. E jodi a mwen kontan pou m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou e nou deja konnen deja e non pa m se Widnerson e mwen toujou la pou m fè ti pale ansanm avèk nou. Donk, mwen remèsye chak grenn moun espesyalman ki sipòte m, ki abòne, ki pataje, ki like e ki kite yon kòmantè pou mwen, sa fè m plezi. Donk, ke Bondye kapab pwoteje lavi nou, ke Bondye kapab sekirize lavi nou chak jou. Donk, nan moman kowonaviris ap fè chemen ni, m swete nou fè anpil pridans, respekte tout règ yo, epi toujou sonje lapriyè, paske Bondye kapab pwoteje nou, li kapab kache nou, paske li se Bondye, li gen tout pouvwa yo nèt. E jodi a, mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou konsènan de moun k ap kritike moun. Poukisa ou kritike yon moun? Donk, gen moun ki chwazi kritike moun, so, li pa reflechi, li pa panse. Men m vin di w ke avan w kritike yon moun, ou te kapab fè yon ti reflechi, fè yon chita, fè yon kalkil pou wè de sa ke ou pral kritike moun nan, èske ou gen rezon vrèman? Gen moun li jis tande yo di yon bagay de entèl, li pa konfime, li pa chèche konnen sous bagay la, sèlman li menm li antre nan chemen, li antre nan lojik kritike moun nan tou. E dèfwa w ap kritike yon moun pou yon bagay, moun nan pa koupab. Moun nan pa konn anyen de sa w ap kritike l la. Wè sa m di w la? Lòm nan, majorite ladan yo, yo gen yon lespri ki vrèman negatif. So, w ap wè lòm nan tèlman gen yon lespri ki negatif majorite ladan yo, gen moun ki gen bon sans. Moun ki edike, ki gen bon sans, ou p ap janm jwenn li chita nan baz ap kritike moun, moute sou do moun, di entèl dis, entèl dat. Donk, men moun ki pa reflechi, ki pa gen bon sans, kòmsi k ap viv men ki p ap viv nan mond sa, k ap viv nan yon lòt mond. So, li kritike moun pou anyen. Pa egzanp, ou konn wè poukisa lòm ap kritike yon moun parèy li. Pa egzanp, yon moun te nan vagabondaj, yon moun te nan tout sa ki mal, e piske l al konvèti, ebyen sa a gentan yon kritik. A papa, entèl al konvèti, a, kraze l pral kraze medam yo, a, jèn dè jèn gason l ale legliz la. Sa vle di, lespri negatif la, li toujou nan nou. Li toujou nan nou, nou bezwen priye, Nou bezwen chanje fizi nou zepòl, gen de se bagay pou n pa enkli ladan yo, enkli bouch nou ladan yo. Chita nan baz ap denigre jèn fi, pale pastè mal, pale predikatè mal, pale frè sè parèy nou mal, pale pwòp madanm nou, pwòp mari nou mal. Konbyen kòb nou touche pou sa? Kisa sa itil nou? Kisa nou jwenn an retou nan kritike moun, nan manje do moun? Dèfwa moun w ap kritike a, li pi alèz pase w. Li mye plase pase w. Dèfwa moun w ap kritike a, li dòmi alèz, li leve alèz, li manje alèz, li pa gen okenn pwoblèm. L ap fonksyone alèz, men ou menm w ap kritike l. E l di nan Matye, ebyen kont yon moun ki kritike yon moun, benediksyon pou moun sa w ap kritike a. Lè w kritike yon moun, se yon sèvis ou rann li, ou rann moun sa beni. Ou menm k ap kritike, moun k ap kritike w la, gen yon lòt moun k ap kritike w. Kiyès ki pa fè erè sou tè sa a? Se sèl Jezi Kris ki te pase sou latè ki pa t fè erè. Menm disip yo ki t ap mache avèk Jezi Kris, w ap wè disip yo fè yon pakèt erè. Dèfwa w ap kritike moun nan pou erè sa l fè a, e ou menm? Met moun nan nan balans, mete w nan balans, ebyen w ap wè ba ou ka kraze yon balans de sa w ap kritike moun nan, tandiske ka pa w pi mal, ka pa w pi grav. Lòm nan gon lespri negatif ladann majorite ladan yo paske gen moun ki reflechi ou pap janm jwenn li moute sou do moun ap denigre moun non moun ki gen bon sans lan lèl tande yon konfrè yon sè fon bagay yon zanmin komèt yon erè ebyen li chèche jwenn li ebyen poul pozel kesyon poul mandel èske sal tande a èske se sa. Frèm mwen vin kote w kòman w ye sak pase bon antanke zanmi antanke frè sè legliz antanke nou sou katye a ansanm men sa m tande kòman sa ye banm vèsyon paw la men gen moun nan li pa menm konn kòman sa te ye a kòman sa pwiske l tande nan lari a li menm tou li met sèl li met magi li met lwil konprann li mete tout bagay epi tou li fon rim sou yon moun ap fè chemen. Dèfwa, de sa w ap pale de moun nan, moun nan pa menm konsène menm, moun nan pa menm konn anyen. Wè ou wè gen moun, pwiske l wè yon moun ap pale yon moun la, de moun ap kanpe, se lòm nan gen anpil ladan yo, gen majorite ladan yo, gen lespri negatif. Ou konn wè de moun k ap pale la, entèl pase l wè l, de moun k ap pale, pwiske se yon gason yon fi, ebyen moun sa yo, yo renmen. Entèl al kay entèl, ou wè chak jou l al kay entèl, moun sa yo nan yon bagay kanmenm. Sa di lespri negatif la, li nan nou menm, nou bezwen priye Bondye pou nou retire lespri negatif sa nan nou menm. Paske lespri negatif sa, si nou pa kite l, nou pap janm gon tèt ansanm, nou pap janm gon kolaborasyon, n ap toujou rete Ayisyen, n ap toujou rete nan sa n ye a. Ou pa wè ayisyen tèlman ladan yo, majorite ladan yo, tèlman lespri yo alanvè. Menm yon moun, w ap gade Ayiti, dèfwa ou konn wè de se timoun 13 an, 14 an, 15 an, 10 an, y ap fè ti avyon, y ap fè ti machin, y ap fè ti elikoptè, y ap fè ti kay, ou konprann, y ap fè yon seri de bagay, olye pou ayisyen ta ankadre yo, a entèl se yon ti vòlè wi. Dèfwa, lè timoun nan fè yon bagay nan peyi nou, olye pou n ta ankadre l, o entèl se yon ti vòlè. Entèl se yon ti vòlè wi. Wè sa l fè, entèl se yon ti vòlè, entèl se yon ti vòlè. Wi! Se lespri negatif sa, se lespri kritik la ki nan nou menm menm ki fè nou toujou ap aji konsa, ki fè nou toujou ap aji jan nou ye a. Nou p ap janm chanje. Ebyen nou bezwen reflechi, nou bezwen chanje fizi nou zepòl pou n sispann kritike moun, pou n sispann denigre moun. Pa konn wè menm yon fi lè yon nèg, nèg la kouche l, nèg la al denigre l nan baz, l al di tout sa k pase, entèl pa bon, men kijan entèl ye. Konprann? Tèlman lespri kritik la nan nou menm. Lespri kritik sa, nou bezwen priye Bondye pou Bondye antere l, pou Bondye detwi l, derasinen l nan lavi nou, paske nou kritike moun twòp. Lè w ap kritike yon moun, poukisa? Konbyen kòb ou touche? Kisa w jwenn an retou? Ki benefis ou ganye nan kritike moun? Sispann kritike moun, sispann dekale do moun, sispann chita nan baz ap site non moun. Lè w kritike moun, moun ap kritike w tou. Lè w kritike moun, moun ki gen bon sans, yo p ap chita avè w, yo p ap pran w pou anyen, y ap pran w pou yon pil fatra. Nou bezwen reflechi ansanm pou nou konnen se menm san k ap koule nan venn nou. Nou kritike moun twòp. Nou manje do moun twòp. Sispann. Pa nou wè 2 moun ap viv nan yon kay, 3 moun ap viv nan yon kay, 4 moun ap viv nan yon kay, len ap denigre lòt, len ap pale lòt mal, sa jwenn a sa l bay yon vèsyon, sa jwenn a sa l bay yon vèsyon. N ap viv nan menm kay, n ap manje nan menm kiyè, n ap manje nan menm bòl, n ap bwè nan dlo nan menm gode, n ap chita sou menm chèz, n ap dòmi nan menm chanm kay. Poukisa len ap denigre lòt, poukisa len ap manje do lòt? Ou nan menm travay avèk frè a, ou pa vle wè l, ou kritike l, w al bay tripotay sou li, w al bay kritè sou li, w al di l pa byen travay, w al di lè l ap fè pyès sa, lè l ap moute pyès sa, li lan, lè dòmi l ap dòmi, lè l vin sou travay la, ebyen se sou blag li ye, se sou griyen dan l ye. Poukisa w ap kritike l? Se frè nou ye, se sè nou ye. Poukisa w pa rele l, pale avè l, si w wè l mal travay, frè m mete plis entèlijans, mete plis gete, mete plis an gou de travay la pou yo kapab kenbe w, pou yo pa voye w ale, men kòman travay la ye, pa dòmi sou travay la. Lè w ap fè pyès la, mete plis rapidite, se pa kritike pou al kritike l, al bay patwon tripotay. Bann lespri negatif, li lè pou nou priye Bondye pou nou retire lespri negatif sa nan nou menm, pou nou antere l. Anpil moun se konsa yo ye menm. Machann, e machann kritik yo ye. Pandan w ap kritike moun nan, ou menm menm, e pou fon kalkil pou wè eta pa w, pou wè dosye pa w, pou wè nan ki nivo dosye pa w ye, jan dosye pa w sal. Pandan w ap kritike jèn fi a poutèt l ap fè sa pa bon, men kisa w fè pou li? Kisa w di l kòm konsèy? Sèlman w tande, ou pa menm konfime menm. Lespri negatif ou moute w, ou tonbe kritike. Se lòm nan menm konsa menm. Se moun ki sòt ki kritike moun. De moun nan ki sòt w ap wè l tou ap kritike moun. Men moun ki gen lespri, ki gen bon sans, k ap priye Bondye, ki gen lespri Bondye anndan yo, ki gen kè Bondye, ki imanis, ou p ap janm jwenn li ap dekale do moun, ap fè tripotay sou do moun. Gen moun lè yo kenbe l nan tripotay, gade, li chanje koulè pa fòs. E moun ki tripotay la, li p ap janm kite tripotay. Se sèl Bondye sèlman k pou chanje l. Paske gen moun nan se metye l menm, se koutim ni. Se la l pran plezi l nan denigre moun, nan pale moun mal, nan moute sou do moun, fè tenten. Gen moun se metye yo menm. Ebyen nou bezwen reflechi. Nou bezwen chanje fizi nou zepòl pou nou sispann kritike moun. Poukisa w ap kritike frè a? Poukisa w ap kritike sè a? Sa l fè w? Sa l gen avè w? Li pa gen anyen avè w. W ap kritike l tout lasent jounen. Fò pakèt bann dal grimas al nan baz ap griyen dan kwak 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 kwak.